Bonjou, bonswa tout moun. Tout kouch nan sosyete ayisyèn nan ap poze tèt yo kesyon. Anpil moun ap mete men nan bouch, ap mande tèt yo kisa k pral pase 7 fevriye. Youn nan nou pa konnen. Menm lè ke jan bagay yo prale a, nou ta ka imajine gon bagay ki pral pase, menm si nou pa konn kisa l ye. Jounen jodi a, vin gade yon Ayisyen ki prezante tèt li antanke nèg lari an, swivi de manifestasyon ke lapolis te kraze e n a pral tande tou yon ansyen senatè ki trè koni nan vil la. Yon lòt kote, medam di mesye, se pa sèlman Ayiti ki genyen tout kalite jan de pwoblèm sa yo. Nou pral gade, aprè Ayiti, sa k ap pase nan peyi Vladimir Poutine nan, toujou sou kesyon politik. E pou n di w, diferaman de Ayiti, Vladimir Poutine genyen sèlman yon grenn moun nan opozisyon an, ki se Alexis Navalny. N ap tounen. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, nou di w mèsi anpil paske n konnen w pral fè sa lè w fin gade videyo a. Ou menm ki te gentan abòne ak chanèl la, nou di w mèsi anpil pou like ou yo avèk kòmantè w yo. Senatè, depite, minis, direktè, paske li lè pou peyi a chanje. Nèg lari m yo, m konnen m avè nou wi, m ap mouri pou nou, men m ap fè batay la pou nou. Timoun ki nan lari yo, k ap dòmi nan lari yo, èske pa gon moun k ap panse pou yo? Mwen menm m se nèg lari, mwen gen pitit mwen nan lari, men m p ap travay pitit mwen oblije nan lari a tou. Paske pitit lari se ti lari, paske nou menm li lè pou nou travay nou menm nèg lari. Paske 7 fevriye, fò Jovenel kite peyi a, paske chak lè n ap travay, yo ba nou ti kontra, yo toujou ap vòlè kòb yo, nou toujou ret nan lari a. Men yo toujou ba nou espwa. Paske jou a rive 7 fevriye Jovenel, daprè konstitisyon 87 la, wè pa wè, rache bwèt la bay tè a! Nèg lari! Yeah, nou la, nou se nèg lari, nou se pitit sòrèt, nou konnen nou se nèg geto, nou konnen bandi ka touye nou, men nou menm n ap pale, y ap tiye nou grenn pa grenn nan lari a. Chak lè yo leve yo tiye yon nèg lari, paske nèg lari a, l ap fè sosyal, paske nou menm nou pa bandi, nou pa konn kenbe zam, men nou menm n ap fè sosyal. Felisitasyon la. 2021, 7 fevriye la pou Jovenel bay lari a paske nèg lari soufri twòp, paske li lè pou n ap travay. Nou pa ka touche, nou pa ka fonksyone menn, paske nou pa ka ap kouri dèyè machin toutan. Kilè peyi ap chanje? E timoun k ap dòmi nan lari yo, kot avni yo? Mwen menm m se nèg lari, mwen gen pitit mwen nan lari a. Sa k fè l nan lari a paske m p ap travay, paske m pa gon kote m ap mete l, paske m pa ankadre l, si m t ap travay mwen menm m t ap ankadre l. Li sipoze remèt li, daprè lòd konstitisyon li sipoze remèt li, li sipoze remèt pouvwa a 2021. Lòt k ap vini an tou, e konsa tou depi l pa ankadre nèg lari, n ap rele dèyè l tou wi paske nou menm nèg lari depi yo pa ankadre nèg lari, nou pa genyen nou menm. Nou p ap sitire yon ta de nèg ki pa bay nèg lari respè yo. Nou menm ki nan lari a, toutfwa Jovenel pa ale 7 fevriye 2021, kisa n ap fè? Nèg lari ap nan lari! Dechoukay li ye! Eske nou pa pè represyon polisyè yo? 7 fevriye tout moun chèf. P ap gen chèf nan peyi a. Tout moun ap chèf. Léon Charles, Léon Charles gen tout responsablite a avèk Jovenel Moïse, kote gon manifestasyon ki gon pakou e yo voye gaz e yo tire sou manifestan an pandan ke manifestasyon te gentan rasanble dè milye de moun pou l ale an direksyon de anbasad la. Nou prale kanmenm nan devan anbasad la pou n al delivre mesaj la, paske mesaj ke nou pral bay la, se ke banda chanje. Prezidan Trump ki t ap soutni, ebyen, diktatè Jovenel Moïse la, li pa la, e prezidan Biden gen pou l respekte pwomès li yo, asavwa respekte konstitisyon an ki di 134.2 manda Jovenel fini. Nou pral delivre mesaj la e nou prale an direksyon de lanbasad amerikèn. Men, senatè Youri, èske pou sa ki gen pou wè avèk lapolis ki kanpe manifestasyon depi sou wout ayewopò a, èske nou menm nou te rive notifye, èske yo te aksepte? Yo notifye. Piske nou konnen DG lapolis la li menm li te di konsa ke li entèdi tout fòm de manifestasyon sou wout sa. DG a pa gen dwa sa. Pou DG a di yon bagay, fò l repete sa ki ekri nan lwa, nan arete, nan konvansyon. DG a pa gen dwa sa, li pa ka gen plis pouvwa ke sa lalwa ba li. Popilasyon an gon mesaj pou l al delivre e nou pral delivre mesaj sa. Anbasad ameriken tèt dwat. Les chiffres émanent d'une ONG russe spécialisée dans le suivi des manifestations. Des rassemblements étaient organisés dans tout le pays, comme l'explique notre correspondante à Moscou. Dans de nombreuses villes, dit-elle, des personnes ont bravé le froid pour descendre dans les rues. Plus tôt dans la journée, le Kremlin avait indiqué que de tels rassemblements étaient illégaux, ce qui explique que rapidement, ici à Moscou, la police a procédé à des arrestations. Des heurts ont éclaté entre manifestants et forces de l'ordre, déployées en nombre, on le voit ici à Moscou. L'épouse d'Alexeï Navalny a été interpellée. Navalny, lui, a été arrêté dimanche dernier à son retour en Russie après une tentative d'empoisonnement en août. Dès son interpellation, il a appelé les Russes à manifester ce week-end. À l'origine de cette journée de mobilisation, il y a Alexeï Navalny, confie cette moscovite. Depuis longtemps, il risque sa vie pour nous. Il mérite qu'on se mobilise pour lui maintenant. Il est temps de dire ce qu'on pense de la justice de ce pays. Navalny a enquêté sur la tentative d'empoisonnement dont il a été victime, ajoute cette manifestante. Il a montré que les auteurs sont des agents du FSB, les services secrets. Les autorités auraient dû poursuivre les auteurs de cette tentative d'empoisonnement. Mais non, c'est la victime, Navalny, qui est poursuivie. C'est le summum du cynisme. Арестовали Навального, жертву преступления. Я считаю, это верх цинизма. Au total, des dizaines de milliers de personnes ont manifesté dans les grandes villes du pays, comme ici à Saint-Pétersbourg et jusqu'au fin fond de la Sibérie. Une contestation qui survient à quelques mois des législatives prévues à l'automne. Les électeurs pourraient exprimer dans les urnes leur défiance vis-à-vis du parti majoritaire, Russie Unie, au pouvoir depuis près de 20 ans. Mais les opposants politiques craignent que le Kremlin fasse tout pour verrouiller le scrutin. Ils ont répondu à l'appel de Alexeï Navalny, emprisonné depuis son retour en Russie. La police a procédé à des dizaines d'arrestations, tout en diffusant en boucle un message appelant les participants à quitter cet événement illégal. L'épouse de l'opposant russe Navalny dit avoir été interpellée elle aussi. Parmi les slogans entendus plus à l'est du pays, à Khabarovsk, la Russie sera libre ou encore Poutine est un assassin. Ils ont pillé toute la Russie. Comment pouvons-nous être d'accord avec ça ? Ils l'ont pillé, le pétrole, le gaz, à qui appartient-il ? Pourquoi un petit groupe de personnes a-t-il tout entre les mains ? Les prix augmentent, tout augmente. Regardez comment vivent les régions et comment vit Moscou. Regardez comment ils vivent là, dans la capitale. Et puis, passez l'Oural et regardez comment les gens vivent dans les villages ici. La télé dit une chose, mais ensuite vous regardez autour de vous et vous voyez la réalité. La foule crie Poutine est un voleur, alors que Alexeï Navalny a révélé que le président s'est fait bâtir un palais pour 1 milliard d'euros.